600 dola plis yon website gratis ti cheri pou tout moun ki patisipe nan konkou sa. Konkou sa se yon bèl konkou ke nou lanse pou tout antreprenè. So tout moun ki ta renmen gen yon biznis sou entènèt la. Nou konnen gen yon biznis sou entènèt la, gen anpil moun k ap plenyen, k ap di yo ta renmen gen yon website, men ekonomikman palan, yo pa gen lajan pou yo lanse website yo a. So, J Impact Millionaire vini ansanm avèk konkou sa pou nou, kote ke n ap fè w kado 500 dola e n ap ba w yon website avèk pwodui ganyan ke w ka vann sou entènèt la. So, nou pa bezwen konnen kisa w pral fè avèk 500 dola la, si w pral envesti l nan piblisite, si w pral achte bèl rad, si w pral fè, m pa konnen sa w pral fè a 500 dola. Sèlman n ap ba w 500 dola pou w patisipe nan konkou sa e gen yon website gratis. So, kisa w ap fè? Nan kote, anlè videyo sa, w ap wè yon email, w ap ekri email ou, w ap ekri email ou, epi anba a, kote ki di konsa, kiyès ki voye w vin swiv paj J Impact Millionaire la, w ap ekri non moun ki voye w vin swiv la. So, tout moun k ap patisipe nan konkou sa, kisa w sipoze fè? W ap kopye link lan, w ap voye l bay zanmi w, w ap di zanmi w lan konsa, mete email ou anlè la a, epi ekri non w anba a. So, pa bliye, tout zanmi ke w ap envite pou vin follow paj la, se sa konkou an. Sèlman, w ap envite zanmi w pou vin follow paj J Impact Millionaire la. W ap fè zanmi w lan follow mwen sou Instagram epi sou Facebook, ki se J Impact Millionaire. Ok, w ap di zanmi w lan konsa, pou l ekri email ou anlè a, tyen aske ou bay zanmi w lan email ou, epi ankò w ap di l mete non w anba. So pou n ka konn kiyès ki gen 500 dola plis yon website gratis. So final la li ap fèt premye desanm. Premye desanm n ap konn kiyès ki gen konkou sa, kiyès ki gen 500 dola la, plis yon website gratis. So gratis ti cheri avèk tout pwodui ganyan ke w sipoze vann sou entènèt lan. So pataje link sa ansanm avèk tout zanmi w sou WhatsApp, sou nan Facebook group, tout kote nèt an jeneral pou ka genyen 500 dola plis yon website gratis avèk anpil pwodui ganyan ladann jis pou ou fè lajan sou entènèt lan. So, pa bliye, fè tout zanmi w yo follow paj J Impact Millionaire epi like li, kòmante anba videyo, epi sa w tande a, ou genyen konkou an. Sa k pi enpòtan an, se fè zanmi w lan mete email ou anlè a, epi ekri non w anba, sa w tande a, ou deja genyen 500 dola plis yon website gratis ti cheri sou entènèt lan. J Impact, ann fè enpak. Woo!